Sa se non. E n ap pwofite di bonjou avèk tout popilasyon, tout fanatik Pè Vava Info. La, jodi a, nou twouve nou nan yon espas ki vrèman gon enpòtans pou nou. Ki kote espas sa sitiye? Se vrèman nan komin Manich, lokalite Melon, twazyèm seksyon Melon, depatman Sid, peyi Dayiti. Donk, nou prale vizite antrepriz sa e nou avèk 2 dirijan nan antrepriz sa. E bonjou, DG Thomas, kòman w ye? Mwen anfòm, Pè Vava, e tout bagay anfòm? Bon, nou trè byen gras a Dye. Donk, jodi a m lakay ou, m nan lakou antrepriz ou. N ap avanse pou al ban m plis enfòmasyon kisa OMDIS ye. Donk, pa gen pwoblèm, Pè Vava. Donk, OMDIS, se yon òganizasyon kominotè ki te kreye nan lakou Melon le 12 février 2016, nan objektif pou ke nou te pote soutyen nou a kominote a nan bezwen ke nou te, sa nou te wè gen nan kominote a. Wi, donk ou pale se yon òganizasyon ki te pote yon grenn soutyen e pou kominote a. Men, e an tèm de reyalizasyon, OMDIS, kisa l fè, kisa l vann, kisa l bay popilasyon, kisa l sèvi popilasyon an? Ok, Pè Vava. Donk, o depa, pou nou kòmanse, OMDIS te kòmanse premye aktivite li nan Melon, kote nou te konn fè konkou talan. E nou te konn fè konkou talan pandan 2 zan, e answit nou te ede peyizan yo nan bay plantil, e soti nan bay plantil, nou vin reyalize yon pwojè avèk RESEPAC 2, ki se ranfòseman e pwodiksyon, transfòmasyon e komèsyalizasyon diri, e ki pèmèt ke jodi an, nou la nan espas la pou ke nou kòmante l ansanm, pou nou gade l ansanm. Ebyen, si nou deja nan espas la, nou ap avanse pi lwen ke sa pou nou al gade kisa ki ekspoze anndan, e pou se pa sèlman logo a oubyen ke n ap montre moun yo. Ebyen, la nou wè son pakèt moun. E mesye dam, bonjou, kòman nou ye? Nou byen, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. Donk la, se anpil moun nou wè ki avèk sa, ki avèk lòt bagay. Donk se si ke gen moun ki vin moulen oubyen ki vin achte sa yo di. Donk, OMDIS Entreprise se yon antrepriz ki espesyalize nan vann diri, nou vann sèvis tou, paske nou gen atelye a, li transfòme pou moun, nou transfòme nou menm tou pou ke nou komèsyalize. Donk, se objektif sa, ou wè tout moun sa yo la, se pou pèmèt ke mentnan yo gen diri pou transfòme, e nou menm tou nou genyen diri ke nou komèsyalize anndan espas la. Ou di komèsyalize, moun vin achte, donk, èske m ka wè kòmsi gen moun ki vin achte pou sèvi e tou sa? Wi, gen sèvis a la kliyantèl, depi gen moun ki vin achte, gen moun ki pou resevwa yo, ki pou vann ba yo de manyè nòmal. E mwen kapab wè sa, e Wi, ou kapab wè l. Wi. Ebyen, n ap avanse. Ok, medam nou mèt antre, nou pa bezwen. Se pa achte m vin achte, si nou vin achte n ka pran devan. Se pou mwen avanse pou m kapab wè. Ok. Ah, waw, se vrèman, vrèman bèl. E bonjou madam, sa va? Sa va. Donk, yo souvan di, kliyan se wa. Ebyen, DG, si nou rantre, gen kliyan k ap achte, gen moun k ap achte. E ban mwen pou yon ti moman dobsèvasyon, ou mèt achte madam. Ok. Kòman ou ye madam? E sèvis la genlè vrèman mache kòrèk paske nou wè plizyè men yon lòt madam vin achte la tou oubyen se bay li e se kote dam nan. Donk bò isi an Pè Vava donk nou bay sèvis, moun yo pran sèvis e yo satisfè de kalite diri an e nou fè yon diri ki fèt nan bon kondisyon ijyenik kote ke lè moun nan achte diri an donk li tounen vin achte ankò paske li retwouve l nan diri an ki se yon diri de bòn kalite. Men, Manich kòm yon komin e Melon kòm yon lokalite, donk, se byen. Ah, c'est à féliciter, c'est à féliciter DG Thomas. Le pourquoi? Paske pa souvan wè Bagay yo fèt nan nivo sa. Bon, ban m sa yo. 150 dola. E pou li? Wi, pou yo deja pou sachè. Ou ta vann 130? Non, madanm. Ou pa vann pa sak? Wi, nou gen pa sak vrèman nou konn vann, men pou le moman nou pa, yo poko disponib. M panse pli ta ou ka pase epi w ap rekipere. Pli ta m ap pase pran li, men m ap achte nan sa deja an atandan. Dakò. Sa m ap gade a se yon bagay mèveye. Wi, DG Thomas, e sa fè m plezi paske m ap gade, m ka eseye manyen? Wi, san pwoblèm. Ok, donk, diri Omdi se ke m wè madam nan achte. Manmi, ou kapab avanse, wi, fon ti avanse la avèk nou mete l nan mitan, DG. Donk, pandan lòt kliyan ap pran sèvis. Men diri sa, bon, m pa bezwen kenbe 2, 3 vèt deja. Ok. E diri sa, manmi, pou la premye fwa ou achte l oubyen ou goute l deja, ou wè se yon bon diri li ye? Pou la premye fwa. Pou la premye fwa. Li trè bon. Men kisa ki enterese w kite diri blan epi w pran bon diri peyi konsa? Byen, paske m goute, vwazin nan ban m goute, m wè. Ah! Sa vle di, se koupe dwèt. Depi lè sa, ou gon lanmou pou diri a, ou oblije fè le deplasman, ou vini achte diri Òm 10. Men, daprè ou menm, sa la, jan m pral rive, w ap tou fè yon sèl kuit li oubyen gen posiblite pou w pran plizyè chak jounen? Bon, m ap pran sa. M ap kwit ladan, m ap fè de chodyè. Aprè sa, m ka retounen. Paske li bon. Li bon. Donk, kòm di, se yon bon diri a pou ou menm. Wi. Men kounye la, kòm se pa vwazin nan te goute, sa w pral fè lè w rive, w ap ba vwazin nan regoute oubyen w ap ba yon lòt vwazin pou l ka goute? M ap pataje, ou konnen, lè w ap manje, fò w toujou pataje ak zanmi. Wi, pafè. E fòk m fè yo goute tou, pou yo kapab ankouraje. Men nan bagay diri sa la, jan m wè a la. Si m ta pase bò lakay ou la, genlè m ap tou goute wi. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, ok. Donk, nou swete ke jan w di an, e òm 10 ou te goute l, ou wè vrèman li de kalite. Ebyen, nou espere ke ou kontinye sipòte antrepriz la, ki petèt kapab, paske yon fwa ke w pa sipòte l, li fèmen, l fèmen, si w pa gen kliyan. Men, toutotan ke w ap vini chak jou vin achte, e sa ap toujou ouvri. Mwen menm, m pral gen konesans, pou m fè konesans avè l tou, pou m wè kòman l ye, e aprè tou pou m ka fè anpil moun vin achte l. Men, kontinye, petèt lè w fin goute l, pataje l avèk lòt moun, epi kounye a yo menm pou yo ka di w kòman l ye. Bon, m pa konnen, kòm m pa konn kay ou, men sinon genlè m t ap tou swiv ou, m al goute l. Donk se sa. E ban nou pale avèk lòt madam nan ke y ap livre e diri an. Men jan m wè l la, li sanble ke se yon moun ki abitye achte diri a li menm. E genlè l abitye, li goute l deja genlè. E donk, kòman ou vini achte diri Òm 10, paske nou konnen e tout lari a, gen yon pakèt lòt bagay, diri pèpè, epi se chwa sa w fè. Kisa ki enterese w fè chwa de Òm 10? Bon, sa k enterese m fè chwa, paske lè diri peyi a, lè m kwit li, m santi m satisfè avè li. Ok. Paske mwen renmen l, e diri pa nou an, lè nou fè l, li pi bon. Menm lè w ap manje l, li gou nan bouch ou pi bon. Sa vle di pou vye mesaj ou tande k ap veyikile, ke lòt diri yo bay de maladi, e se pou rezon sa ou oblije fè chwa de Òm 10. Vwala, ou pa ka mix diri peyi a ansanm ak diri blan, diri blan e pa menm bagay. Lè w kwit li, ou mete toulède ansanm, w ap wè, lè w manje sa, se pa menm jan li ye. Men tou, li bon pou sante w tou. Paske mwen, diri peyi, toutan ke w manje diri peyi a, se ankò mye pou sante w. Li pa gen, m panse sa pa gen, DG Thomas, sa pa gen pwodui chimik ladan l? Non, non. Non, non, non. Ok, sa vle di se yon diri ki 100 pou Se sa k fè ke nou di w 100 pou san natirèl e ki fèt nan kondisyon ijyenik de manyè nòmal. Bon, pou fason m wè y ap ekspoze l la, e mwen panse apre sa, e bon, m panse wi, ou gen moulen la kanmenm. Wi, wi, nou genyen a dekòtikez la ki pou pèmèt ke transfòmasyon an fèt. Ok, donk m panse apre sa m pral kapab vizite. Ebyen madam, e nou swete w al prepare diri an, epi w a kontinye vin achte. Paske fòk antrepriz la kontinye e fonksyone, epi Ou menm w a bay, kòm lòt dam nan di m li bay, se vwazin ki bay goute l. E ou menm, donk, e kòman w te fè fè konesans avè l? Pase tou pre, m rete tou pre li, tanzantan lè m bezwen se la m vin achte, e pa sak m achte. M vin achte sak la, e jwenn mwen pa li, oblije sa m jwenn nan mwen kenbe l. Wi, m te vle di w a pase pli ta, sa poko gwo gwo. Ebyen, ok, nou kontan wè w, e sesi. Kontinye pale enpe de moun, enpe lòt moun e de diri Òmdis, epi pou yo ka vini fè chwa de bon diri an. Dakò, mèsi. Mèsi, pase bòn jounen. Dakò, mèsi, mèsi. E nou twouve nou nan Òmdis, nou twouve nou nan Òmdis. Epi, men ou gen lòt ki stoke lòt kote? Wi, wi, nou gen. Ah, ok, ok. Donk, ya, m ap gade la, se yon diri, e DG, m ka avanse Wi, wi, ou ka avanse. Ok, ok. Men, aparèy sa, kisa sa ye, poukisa nou ekspoze l la? Sa se yon balans ki genyen, se balans sa ki pou mezire, ki pou kontwole kantite diri, lè konsa, lè nou transfòme, e menm lòske nou pa ko transfòme l tou, se sou li nou mete li pou ke nou kontwole kantite diri ke li ye. Ah, la se yon bagay modèn ke m fè konesans avè l. Vwala. Sètadi, an règ jeneral, nou pa itilize mamit tèlman, se ke se plis lè n mete sou balans lan, li ban nou kantite kilogram ki ekivo a yon mamit. Pafè, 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 pafè. Donk, nou ap avanse pou nou gade, bon, pa di m deranje w non, paske m ap gade si m ka pran dè zenfo, e lòt kliyan yo di yo fè yon ti pasyans. Ok, donk, e tip daparèy sa ye, DG? Aparèy sa, se yon aparèy li la pou ke nou kontwole kalite diri a. Sètadi tout diri nan zòn li ye a, li gen yon kòd, an ta di tout pwodui. Ok, pwodui. Sètadi se yon machin a kòd bar ke li ye. Machin a kòd bar la, li la mentnan lòske nou tape, nou n ap mete etikèt la, etikèt la tou di men nan ki zòn pwodui sa soti, men ki kalite pwodui li ye, men ki sa, men kòman pwodui a transfòme. Ah, talè, talè. Sa w ap pale m la se bagay aletranje li ye? Wi, donk se sa li ye menm. Ah, donk kòd la la, li idantifye sou sa. Men, nou menm, lè nou tape li, epi nou tape l, w ap wè ke mach kòd bar la li monte parèt sou li avèk tout eleman denfòmasyon. Ah, ok, sa se yon aparèy dentèlijans. Vwala. Donk, e sa pou koupe papye oubyen kisa? Sa se yon tèmosoudez. Tèmosoudez lan, li la pou ke lè nou mete diri nan sachè, aprè nou fin mete diri a, kantite diri nou mete la, epi nou peze l, sachè a tou koupe. Li tou kole. Ok, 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 ok. M konprann, paske m souvan patisipe nan fwa ministè la souvan òganize, m konn wè jan de aparèy sa yo. Donk, se de menm, sa se bagay kès madanm nan? Non, sa se yon enprimant. Ok. Ah, ok, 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 ok. Donk, sa li menm, kisa, ki wòl li? Sa se, Mwen gen fil. Donk, sa se yon machin a koud. Sa. Machin a koud. Pou sak. Ok, pou koud sak. Sètadi, lè nou gen gwo sak yo, nou bezwen koud li, n ap inikman itilize machin sa pou nou koud li. Ok, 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 m konprann, m konprann. Ebyen, an la, e nou pa ka rete twòp la, fòk nou bay kliyan yo kontinye vini achte. E chè madam, mwen te kontan e rekonèt ou e fè konesans avèk e sekretè Omdis. Dakò, petèt yon pwochèn fwa. M panse, m panse ou gen pou retounen vin vizite Omdis. E m panse tou ou gen pou vin achte diri. Fòk ou goute diri yo tou. Wi, pafè. Paske ou fè konesans avèk moun yo ki di kòman diri yo bon. M panse ou menm tou fòk ou ka fè konesans avèk pwodui a. Ak pwodui a pou vin felisite nou aprè. Ok, mèsi. Mèsi, pa gen pwoblèm. So, aprè, m panse ke nou pral fè lòt antre montre kisa ki genyen a lenteryè e aprè m panse m a gade kòman ke m ka pase vizite. E sa m pa mande w eksplikasyon non, sa e diri. Ok. Sa se yon aparèy, se yon balans, se pa yon balans, se yon aparèy ki pèmèt ke ou mezire tanperati diri a. Sètadi, lè m met diri a nan sa, m pran yon echantiyon diri, mwen mete l sou sa, epi nou konekte l nan kouran, nou wè, nou konekte l, li pran chaj, nou konekte l, epi w ap wè ke l ap anonse mentnan degre diri a, tanperati. Ok, ok. Se sa l la pou fè. Donk, di, e pèmèt mwen di w sa, DG, Diri sa yo, m sonje genyen plizyè varyete, Non, varyete, jeneralman varyete ki plis pwodui nan komin Manich, se M8 la. M8. E, jeneralman prèske se M8, men se rarman, ra, diri w ap jwenn ki Boston se nan fen dane, desanm, moun yo pwodui yo, men pou peryòd sa yo la, kot se desanm, w ap wè se M8 dirèkteman ki plis pwodui. Wi, paske menm an Tòbèk, mwen se M8 la. Se M8, wi. Ebyen, an DG mennen m non, paske fòk nou gade kisa ki genyen anndan. E la, m ap gade sa, m wè diri. E diri sa, se diri nou fin e sòti nan jaden ansanm avèk yo, epi nou vin seche oubyen bouyi yo deja. Donk sa se diri ki bouyi, ki nan faz ki vin nan faz transfòmasyon. De moun ke n ap bay sèvis a kominote a. Omnisante Vision pa la sèlman pou li transfòme de manyè pèsonèl. Li pa la sèlman pou l transfòme de manyè pèsonèl, men li la tou pou l rann sèvis a kominote a, pou pèmèt ke l transfòme diri pou moun nan kominote a. Pa egzanp, nou menm, pa egzanp, nou gen diri la, tout sa yo, sa yo se diri ki se diri ki la, ki se diri Omdis. Men yo, se diri Omdis ki la. Donk, nou menm sa yo, diri sa yo pa ko bouyi yo menm. Yo pa ko bouyi. Sètadi, sa yo poko bouyi, sa pa ko bouyi. Nou mete yo aleka. Vwala. Men sa yo, sa se diri ki pral nan transfòmasyon pou ke n ap rann sèvis a machann oubyen ankò moun nan kominote a pou vin transfòme. Men koute, le pli souvan, menm nan diri blan, le pli souvan n ap manje diri yo, nou jwenn kèk ti wòch ki ladan diri sa, èske aparèy nou genyen yo, yo tout rete rete mete wòch yo de kote oubyen? Nòmalman, nou pako rive nan faz kote ke nou gen des aparèy ke nou pako genyen pou nou fè sa. Men an atandan kisa nou fè nan nivo 10, nou itilize moun ke nou fè triyaj. Nou triye yo, nou retire wòch yo, nou retire tèt piman yo avan yo anbale yo. Mentnan pou pèmèt ke diri a pase de manyè nòmal. Sètadi ke e tout depan se ke ou pral ka wè ke gen des aparèy ke nou pako genyen pou pèmèt ke nou bay sa nou ta dwe bay kòm sèvis la. Ok, ok, ok. Donk, mwen gen recho, e donk, mwen gen bonbòn. Talè lè konsa, nou fè diri la pou moun yo manje, anplwaye oubyen, gen anpil anplwaye oubyen? Bon, e recho sa yo, se recho ki la. Ya wi, wi. Recho sa yo, se recho ki la, ki pou bouyi diri. Lè nou bouyi diri yo, nou bouyi diri yo. Sa, se resipyan pou bouyi diri yo. Se avè yo nou bouyi, se ladan nou bouyi diri yo. Lè nou fin bouyi diri yo, pou nou pèmèt ke nou al seche yo. Ok. Epi nou genyen 2 bonbòn sa yo, se yo, lò konsa yo, nou plen yo avèk gaz. Ok. Epi, pou ke recho ka fonksyone. Ok, ok, ok. Mwen gen estenktè la tou. Estenktè la se an ka gen ensandi, donk pou ke li pwoteje espas la. Paske pa bliye ke se yon espas ladan gen yon moulen, gen yon dekòtikez, e pandan gen dekòtikez la, genyen yon recho ladan, donk nou oblije gen estenktè la pou pèmèt ke nou epanye de sa. Se trè byen, se trè byen. E mwen genyen, mesye, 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 ok. Sa se pou transpòte sa. Wi, sa se dyab la, oubyen charyo, se pou transfòme, pou transpòte e chaj ki lou yo, pou pèmèt ke moun yo pa rive twò. Ok, m konprann, m konprann. Donk la, e gen diri ki deja la, epi talè a lè m te fèk parèt la, m te wè moun lan ap fonksyone. E donk, nòmalman, e sa se moulen. Vwala. Paske sa se moulen an. E se si ke moulen an, se li menm k ap fè mirak mwen wè lòt bò. Wi, sètènman, se li ki fè ba yo transfòme diri de manyè nòmal. Ok, ok. Men tande non, e moulen sa m ap gade, a kòman l mache? Avèk gaz oubyen kouran? Avèk gaz, non, avèk gaz, epi nou gen gaz, Ah, ok. Sa e motè? Sa se gaz ki la, Ok. Men se motè li ki pou pèmèt ke. Men dyezèl oubyen? Dyezèl. Ah, ok. Nòmalman. Mwen vrèman kòrèk la, men ekoute, mwen konnen jan de moulen sa yo, ou pale m de yon moulen ki genyen nan ki tou trete diri yo, men diri yo pa kase, yo pa gen okenn pwoblèm. Se yon bon moulen li ye oubyen? Diri a p ap kase. Pou diri a ta kase, se sof ke moun nan ki prepare diri a pa byen prepare li, si diri a pa sèch, oubyen l twò sèch. Ok. Ou pale de tanperati. Vwala. Sètadi, aparèy ou wè m te montre w la ki kontwole tanperati la, se yon echantiyon. Li ka di w èske diri a twò sèch oubyen èske l pa twò sèch. Sètadi, si l twò sèch, l ap kase, e si l pa twò sèch tou, l ap kase. Sètadi, diri a dwe rete nan yon tanperati nòmal. Ki nòmal. Vwala. Men di m non, sa poko rive, ta gen yon moun kòm mwen menm, paske m pa twò abitye, epi m konnen fò m bouyi diri a avan m vin la avè l. Donk ou vin la avè l, se moun yo k ap bouyi l la pou ou oubyen moun nan ka bouyi l lakay li? Non, moun ki vin pran sèvis la, yo bouyi diri a lakay yo, yo vini avèk li, men nou menm lè n ap fè l, nou bouyi diri a la, nan espas la la, epi nou seche l nan espas la, nou gen glasi devan an, ki pou pèmèt ke nou seche li. Sa poko rive, yon moun ki vin moulen, e ki vin avèk yon diri ki pa bouyi oubyen ki sa k ap pase si pa pwoblèm? Bon, jeneralman, moun ki vin bouyi bò isi yo, moun nan milye yo plis konnen diri sa yo pou yo fè l fòk yo bouyi yo. Men mentnan ou ka jwenn yon moun vin ak yon diri li ka bouyi l wi. Pa egzanp, si yon moun ki, gen de moun ki konn fè sik, moun nan dizon, li menm li p ap manje diri bouyi a, se diri ki pa bouyi a pou l manje. Men pa bliye ke diri ki pa bouyi an, mentnan l pa seche. Lefè ke l pa seche, l ap kraze. Mentnan, isi, e sa k fè ke si n te gen, si OPDIS te gentan gen aparèy sa a ki se yon sechwa, menm si moun nan pa t gen, li pa t bouyi l, nou t ap seche l, lè sa diri a t ap soti de manyè nòmal, jan l ta dwe nòmal. Ok, m konprann, m konprann, m konprann. Donk, ebyen, men, bon, m te wè yon mesye ladan talè a, m te di m se operatè. Donk, e vwala, e, men li poko janm ba w pàn. Donk, an règ jeneral, pàn nou jwenn nan moulen la, depi 2019, moulen sa la li egziste. Depi 2019. 19. L ap bay, vwala, bay sèvis. Vwala. E pi gwo pàn nou jwenn ladan, se pàn graj. Graj la, sa k ap bay, pèmèt, men ni, si w ka gade li, ou ka gade li, graj la, men ni. Ok, se li graj moulen an, ou ankò rele l paswa. Tèm nan se paswa. Sa vle di, kote, se pa anndan l? Pa anndan diri a ye. Sa vle di po a l kenbe l? Wi, diri a sot, pay la soti la, epi diri a soti la. Ah, ok. Diri a men l soti. Men sa li menm. Sa men diri a k ap sot anlè a, l ap tonbe nan sa. Epi sa se yon bagay ki pou pèmèt ke si genyen fè, gwo bagay pou ke l pa travèse pou l al pete gray la. Pafè. Ok, l ap tou bloke l. L ap tou bloke l. Ok. Ebyen, donk, n ap avanse. Y ap retire pou nou, men kòman nou retire? Montre l pou mwen, montre l pou mwen. Ah, ok. Vide pou nou. Ok. Vide pou nou. Ok, sa vle di sa, ou mezire l, sa, bokit sa. De ki bay yon tòl. Tòl lan se de, se mezi, yon mezi estanda. Ok. E jeneralman, moun yo ki pa itilize balans. Moun sa yo, nou pran yon ti patisipasyon, nou gen gaz, nou gen anplwaye pou nou peye, donk yon patisipasyon kanmenm. Wi, non, nou, moun yo nou fè yo bay, nou gen yon frè yo pran pou yo, pou moulen an, paske nou gen anplwaye, nou gen gaz nou achte, e nou gen lwil tou pou nou mete nan moulen an. Wi, wi, wi. Non, yon bagay estanda pou sa. Men nou pa genyen gran baryè de fon, gen lòt bagay, òganizasyon k ap sipòte nou, a lechèl entènasyonal e nasyonal? A vrè di, m ka di w ke OMDIS te genyen premye òganizasyon ki te pèmèt ke nou gen espas sa, se te RESEPAC 2. Se li ki te pèmèt ke nou genyen espas sa ekipe jan ou wè l ekipe a. Aprè OMDIS, nou te genyen HDI, ki se yon lòt ONG lokal, ki te pèmèt ke li akonpanye nou nan pèmèt ke nou jwenn ti fon pou ke nou pouswiv avèk transfòmasyon diri a, e li te menm pèmèt ke nou achte yon moto traktè pou ke nou akonpanye peyizan yo. Fò m di w tou, nou akonpanye peyizan yo nan pwodiksyon, kote ke nou konn bay semans, nou konn bay. Pandan, ban nou bay lòt moun yo, machann yo, nou menm an nou eseye avanse deyò a, pou ke nou kapab kontinye pale. E ou pale m de sèvis, an nou kanpe la konferans. Kanpe nan mitan. Mwen vle jwenn mwen, e responsab vle jwenn mwen, e pou kapab, pa egzanp, sifas la. Ok. Donk, ou pale, pase, mèt Sony, pase la. Ok. E ou pale nou de ou akonpaye peyizan. Lè ou pale de akonpaye peyizan, kisa w vle di, kisa w ba yo? Ok. O depa, lè m te kòmanse pale avè w, m te di w, ONIDIS se yon òganizasyon ki nan pwodiksyon, transfòmasyon e komèsyalizasyon. Sètadi, 1, nou nan pwodiksyon, nou pwodui pou kò nou, men tou nou akonpaye plantè yo nan pwodiksyon. Se ke, petèt ane a la nou pa gen, nou pa gen mwayen, nou pa fè l, men ane ki pase yo, nou akonpaye plantè yo nan semans de ri, e nou akonpaye yo nan fètilizan, e pou pèmèt ke, e nou menm montre yo mentnan men kòman, men ki metòd pou yo itilize pou yo fè diri an. Pa egzanp, gon yon metòd, jeneralman moun yo konn pran pil diri yo koupe, epi yo al pike yo youn sou lòt. Wi, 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 gen ki pa byen devlope. Epi, kounye a la, e metòd sa a, nou montre moun yo gon metòd ki pèmèt yo fè plis diri. Kote ke yo rele metòd sa a SRI, se yon metòd entansif kote ke moun nan, li pran yon ti mamit diri, li kouve li, e ti mamit diri sa ka plante yon pakèt tè. Mentnan, e yon grenn pye diri sa, li ka fè menm 20 pye. Ah, ok, ok. Ki pèmèt ke mentnan, nan sans sa a, nou menm nan nivo ONIDIS, nou fè fòmasyon pou plantè yo tou, nou montre yo, yo pa oblije itilize yon pil semans, e pou ke se yon gaspiyaj li ye. Mentnan, itilize sistèm SRI an ap pèmèt ke yo fè plis diri e pandan ke y ap itilize mwens semans. E tou, lè w itilize sistèm sa a, ou pa bezwen anpil dlo. Ou pa bezwen anpil dlo. Pandansetan, lè w itilize lòt sistèm nan, fòk marekaj la toujou avèk dlo. Kite m poze w kesyon sa a. Jan m wè w bay vrèman eksplikasyon, ou detaye bagay yo konsa, malgre w gen yon eksperyans, men ou se yon agwonòm. Non, m pa yon agwonòm. M pa yon agwonòm. Non, men eksplikasyon sa yo, ou vrèman, ou byen enbi, so ou ban m bon eksplikasyon, bon jan d'eksplikasyon. So, c'est sûr ke, menm si w pa agwonòm, men ou gen anpil eksperyans genlè nan domèn nan tou. E gen de bagay. E domèn ke m pran, se domèn administrasyon, pati ke m pran, m plis pale. E m se pwofesè tou, k fè kou ki plis pale de pwodiksyon, e bay komèsyalizasyon, sa se tèm mwen itilize d'une manière générale lè m ap fè kou. E sa k fè w ap wè m ti pe abil. E dezyèmman, se yon domèn nou ladan l, e nan OMDIS, m di w konsa, e espas sa a ap fonksyone depi 2019. Si w pran 2019 a jodi an, se ke nou genyen yon eksperyans ki pou pèmèt ke mentnan nou ka bay esplikasyon de fonksyonman e de fonksyonman kominote a. Kite m poze w kesyon sa a, ou pale, le moman ke nou akonpanye kliyan yo e plantè yo alò, kisa nou jwenn an redevans? Bon, nou pa jwenn redevans, paske nou pa mande redevans, men kisa nou fè? Nou jis, lè nou bay semans lan, nou ankouraje moun yo plante diri a. Paske lè w plante diri a, nou menm si nou bezwen achte, n ap jwenn li nan men w pou n achte l. Se pou n ka jwenn achte. Mentnan, jeneralman, sa nou konn mande plantè yo, lè nou ba yo semans diri a, nou konn nou ba yo fètilizan, nou ba yo semans lan, nou konn tou di yo konsa, si nou ba yo 2 mamit semans, yo mèt fè nou jwenn 2 mamit semans lan pou pèmèt lòt moun jwenn ankò. Jeneralman. Ok, yo sibvansyone. Vwala. M konprann. Donk, men, yo pa konn jwenn zouti pou sa. Non, nou pa konn jwenn zouti e nou pa ko gen mwayen sa pou ke nou ka fè moun yo jwenn zouti. Ok. Donk, m panse ke ou t ap plase yon mo kanmenm e m ta renmen w pale tou. Wi, se byen, wi. M pa konn si w byen enbi de tout bagay yo menm jan avèk DG a, men kanmenm. Nou ladan yo lontan. Wi, nou konnen yo paske OMDIS se yon òganizasyon ki bay anpil sèvis nan lokalite a. Se sa k fè w wè anpil moun sa yo, yo vini, machann yo, tout. Mentenan tou mwen menm mesaj m ta lanse e a tout lekòl ki gen kantin. M ta lanse mesaj sa a pou ke si yo ta bezwen diri an gwo, mentnan pou yo sibvansyone lekòl yo, pou n bay kantin yo, yo mèt tcheke OMDIS, y ap jwenn diri sa a an gwo. Pandan w di sa, lè m ap analize pandan kèk lekòl, li se yon lekòl leta ki genyen diri ke m wè yo bay yo, èske se diri peyi? M plis kwè se diri blan èd entènasyonal. Men èske yo pral rantre nan kad pou yo ta vin konsome bon jan diri sa pou yo bay elèv, ou kwè sa? Wi, paske m te fè yon antre, mwen pale avèk yon direktè de lekòl, li te montre m ke se diri lokal menm. Yo pwodui lokal menm pou yo ba timoun yo. Oh, encore mieux, encore mieux. Men sa poko rive ke nou jwenn kèk gran enstans ki vini la, vin pran yo pa de twa sak e yon kantite oubyen tou pou plase de kòmand ansanm avè nou pou nou ap livre swa lavil Okay oubyen Matinik oubyen lòt kote. Non, nou pako jwenn. Malerezman nou pako jwenn. Sa k fè nou lanse apèl sa a. Se prepare nan preparasyon nou te ye. Men kounye a nou lanse apèl la, tout fwa yo fè demand lan, nou prè pou nou resevwa yo kounye a pou nou reponn a demand lan. Donk, m panse mesaj la pral pase e anplis DG a tou e li menm tou, men e pa sèlman sa, fòk nou al ofri antrepriz yo, kèk antrepriz, moun ki gen restoran, al ofri yo sèvis la, diri a tou, pou yo menm, le moman yo fin goute, petèt, paske gen de restoran se manje peyi yo fè prepare ladan. Donk, m pa konnen si w t ap di yon mo. Bon, wi, pè Papa, donk, sa m t ap di, pou nou rive, nou genyen mache a deja, ke nou gen diri an, sof ke jan mèt Sony sot di l lan, nou vle rive kounye a vè gwosis yo, vè detayan yo, vè restoran yo, vè tout moun ki bezwen diri sa pou konsome l la. Men kounye a, youn nan bagay nou gen kòm andikap, kòm bezwen, ki pou pèmèt ke nou estandadize nou nèt, pou pèmèt ke nou pa genyen okenn fay ditou nan kesyon transfòmasyon e komèsyalizasyon an, se ke nou gen de aparèy ke nou bezwen, ke nou pa genyen, e tan aparèy pou pwodiktè yo ou e aparèy pou transfòmasyon e pwodiksyon. Lè m pran, pa egzanp, aparèy pou pwodiksyon e pou plantè yo, moun yo, kòm pa travay e makay yo, poukisa yo pa travay li? Se paske moun yo pa gen mwayen e lontan ou te konn jwenn moun al travay pou moun, kounye a sa pa fèt ankò. Kounye a moun yo oblije, lefètke yo pa gen moun ki al travay pou yo, yo oblije pa travay ankò. Kounye a makay yo rete san travay. Mentnan, ta bezwen akonpayman an motokiltè, e an aparèy motokiltè, e transplantez. Transplantez la se kisa l ye? Se yon aparèy ki plante diri a pèsonèl. Wi, wi, m t ap gade yon aparèy chinwa. Vwala, ki pike diri an. L ap pase epi y ap pike l pou kò l. Lè sa, ou pèmèt ke ou ankouraje, ou t ap ankouraje plantè yo pou yo plante diri a. Sa se e sa ke nou panse pou pwodiksyon an. Men rive nan faz transfòmasyon an, pwodiksyon e transfòmasyon, nou genyen yon aparèy ki te rele, ki rele vanez. Vanez lan, se yon aparèy, lè m achte diri an, an pay nan men moun nan, depi menm kote m pran l lan, m mete diri a nan aparèy la, grenn diri nan vanez la, grenn diri ki plen an pase yon bò, tout sa ki fo a pase yon lòt bò. Sa se vanez lan. Mentnan, aprè vanez lan, nou t ap bezwen yon triyez, triyez la, e sa w sot di la. Pa egzanp, tout diri grenn nwè ki gen wòch yo, depi nou gen triyez lan, tout t ap pase yon bò, epi diri an t ap pase yon lòt bò. Donk, se triyez lan. Donk, e avèk jan nou wè moun yo oblije pase yon bout jounen pou yo ap bouyi diri, mentnan nou ta swete ke nou retire kò n nan sa pou pèmèt ke nou ka bay diri a an plis, an plis an gwo. Mentnan, si nou gen yon sechwa, pou pèmèt ke nou pa oblije bouyi diri an tou, ki t ap ekstrèmeman enpòtan e pou kominote a. Donk, an gwo, m panse se sa yo, opli yon silo ki t ap bon pou kominote a. Ah, ok. Isit pa, ou pa gen silo la vre? Nou genyen, mwen genyen yon espas de stokaj, men ki pa yon silo. Pa bliye ke silo a li menm, lèske pwodui a nan silo a, l ap kenbe pwodui a tanperati nòmal, kote ke p ap genyen mit, p ap gen anyen ki ap afekte pwodui a. Ok, ok, ok. So, lontan m te konn tande pale de bagay sa yo. Mwen m te ale nan zòn Tòbèk, e mwen wè gen anpil silo. Men ki sa k pase? Nou pa adrese ministè e Donk, m fè demand sa an 2020, 2021. E ministè agrikilti te gen yon kanpay ke l t ap fè kote ke li te pase nan Home 10, li te pase kay anpil machann nan zòn nan, li te ofri yo, gen moun li di l ap ba yo glasi. Ok. M panse ke moun ki nan kominote a te konn sa. Yo te di y ap ba yo glasi, gen moun, mwen menm nan nivo m di, mwen te di se yon silo pou yo ban nou. Malerezman, m pa janm tande anyen k fèt, men sof ke yè swa, pandan m ap di avè w la, m te tande minis agrikilti lan sanble te bay silo avèk bagay sa yo nan zòn Tòbèk. Men, m ta swete ke ministè agrikilti lan sonje Manich, paske Manich se yon zòn ki pwodui anpil diri pou ke li pèmèt ke moun nan komin Manich benefisye avantaj sa yo tou. Bon, paske mwen kapab di agwonòm Ogou Marcelin, e se yon jèn agwonòm, e se yon agwonòm deksperyans ki pase konbyen ane kòm direktè nan tèt DDA. Donk, men kounye la, mwen panse ke e avèk monte sa, avèk tou vin de sòti nan direktè, vin minis, se yon pakèt bagay. So, sa vle di, mwen panse yon moun ki konn, ki konnen, ki gen eksperyans, ki konn domèn nan, se yon moun tou ki ka frape anpil pòt pou pèmèt ke peyizan benefisye anpil bagay. Men nou poko fè de kontak, menm o nivo direktè ki se Vladimir ki Okay pou n gade kòman n te ka prezante nesesite yon silo o nivo de komin Maniche, menm tou benefisye de aparèy ke nou di ke nou bezwen yo tou. Bon, nou pako fè sa. E m te ka di w ke pwojè sa a, lè l te fèt, se Marcelin Aubour te deja, te gentan direktè depatmantal. Donk, menm dokiman ki te fèt pou pwojè sa, se li ki te siyen li. Nòmalman, nou pa fè entèvansyon oprè de yo menm, sof ke m di w talè a, yo te genyen de anketè ki te poze kesyone moun sou kesyon an pou te pèmèt ke yo genyen l. Nan tèt nou, kòm responsab OMDIS, nou te panse ke nou t ap gentan gen aparèy sa ki se silo a, paske se li nou te di ke nou gen nesesite. Paske nou te di donk, moun yo t ap ba moun yo glasi. Nou te di donk, nou gen yon glasi, menm si l pa two, li pa tèlman two laj, men yon silo t ap plis enpòtan pou nou. Donk, se rezon sa a, bon, nou oblije ap tann paske pou nou gade èske nan lo materyèl y ap bay Tòbèk yo, èske yo p ap rive sou komin Manich. Pafè. Paske nou wè Manich vrèman, men konbyen tòn de ri konsa e Manich pwodui? Nou gen anpil diri ki plante o nivo de komin nan? Bon, e m p ap ka evalye kantite tòn de ri ke Manich pwodui. Sof ke m ka di w, an tèm dekta de tè marekaj, gen anpil tè marekaj. Pa egzanp, si w pran blòk Melon, soti Jenerès pou w ale sou Wobè, tout se marekaj. E si w pran de Dèwodyè, Lestaj e Tisòt, tout se marekaj. E lè w pran Manich, Boukdo, tout se marekaj, sa vle di, e lè w kite sa, w al pran Lamondri. Lamondri ankò, se yon lòt zòn ki gen marekaj, sa vle di ke Manich an swa gen kantite marekaj pou pèmèt ke mentnan komin nan jwenn kantite diri pou yo konsome san yo pa bezwen diri lòt kote. Donk, m panse vrèman nesesite a, nou vrèman bezwen, nou bezwen aparèy, nou bezwen èd pou ke ministè e agrikilti e rive sou nou, pote èd li bay e yon gran antreprenè oubyen yon gran direktè konsa ki genyen e gran antrepriz sa la, e nou wè kantite diri ke yo ap stoke pou yo moulen, fè lòt bagay, donk nou wè nesesite a. Donk m panse ke minis Marcelin Aubour, donk jwèt pou ou, e menm direktè Vladimir, jwèt pou nou, pou nou gade e kòman ke nou kapab eseye rejwenn sitwayen sa yo ki an nesesite, peyizan yo ap plenyen ke yo bezwen de materyèl, de aparèy, kòm de motokiltè, e sesi, lòt, e plantez, lòt la, kòman? Transplantez. Ya, ok, kapab jwenn pou ke yo plante plis tè. Paske, yon fwa ke se moun ke jan an direktè la sot di, y ap frape pòt pou mande jounen, donk moun nan gen dwa di l gen lòt aktivite l ap jere, men avèk yon motokiltè ka fè travay ke 100 gason pa t ka fè pandan yon jounen. Donk se a felisite, donk, e men si yo ta vle kontakte w, yo ta vle jwenn avè w pou chita pale, pou mande w kisa w bezwen an lon e an laj, ki kontak, ki nimewo telefòn pou ka bay kòm de referans? Ok. Nimewo de kontak nou, premyèman, se 37, ki se nimewo Omdis Entreprise, 37 17 06 32, 32 60 76 94, 37 86 94 78, ki, m ap reprann, 37 17 06 32, 32 60 76 94, e 37 86 94 78, se nimewo de kontak ke an ka de bezwen, an ka si genyen yon pataj ke y ap fè avèk nou, yo, ou ankò, yo ka, Ou gen mail. Yo ka jwenn nou nan mail sa yo, e se òganizasyon des Manichois a commercial gmail.com. Organisation des Manichois a commercial gmail.com. E talè wi, organisation des Manichois. Wi, organisation des Manichois. Sa se fransè. Wi. Ah, ok. A commercial gmail.com. Sa se mail òganizasyon an. E si yo bezwen kontakte m de manyè dirèk, yo pral pran Thomas Raphaël 570 a commercial gmail.com. Sa se pwen de kontak. Ah bon, trè byen, trè byen. Mwen, la, m panse ke mesaj la pral fè le tour du monde atravè ke platfòm Pè Vava Info e n ap kapab pataje l e sou nimewo telefòn minis lan e menm bay direktè Vladimir. Donk pou yo menm, e sesi pataje lyen ansanm avèk yo tou. E lè yo fini gade videyo sa a, yo fin gade nesesite òm 10, m panse ke y ap wè òm 10 kalifye pou li benefisye plis materyèl ke pou l kapab desèvi kominote Manich lan. Donk, paske nou wè tout bagay ki deja fèt, kòman machann yo, moun yo vini, yo bezwen pran sèvis, yo bezwen jwenn plis sèvis, e sesi ke m panse yn fwa ke ou gen de materyèl, de aparèy ke w bezwen, e w ap kapab livre plis diri atravè de peyi a. Paske lè sa a m panse gen de ti kritik petèt ki genyen, lè sa p ap ka genyen yo, epi moun ki te refize kapab aplike e fè kòmand o nivo de Home 10. E m kwè ke sè Vava, se sa w di a egzakteman, se sa nou bezwen. Se ke se pèmèt ke nou bay diri de kalite e pèmèt ke moun ki konsome diri an, yo vin pran l nan men nou paske pou yo retwouve yo ladan l. Pafè, pafè. Ebyen deja mèsi DG Raphaël e Thomas, donk e non an se mesye Jules Sony. Ok, Jules. Jules Sony Metellus. Ok, se mesye Jules Sony Metellus. Se avèk 2 gran sitwayen sa yo ke m te ye, 2 gran responsab sa yo ke m t ap fè ti pale, poze dè kesyon pou m te konnen plis de Òm 10, pou se pa sèl moun k ap rakonte m, k ap di Òm 10 se yon gran òganizasyon. Donk, vwala, n ap tann kenpòt dirijan e kenpòt òganizasyon entènasyonal, ONG. E ban m poze w dènye kesyon sa, nou poko resevwa okenn òganizasyon, ONG aprè pati de konstriksyon ki te fèt la? Nou resevwa HDI, nou sot di w sa, ki se yon òganizasyon lokal, ONG lokal. E tou nou an patenarya aktyèlman avèk DID ki se Desjardins o Kanada. Mentnan yo plis baze sou kesyon fòmasyon avèk nou. E aktyèlman la, demen si Dye ve, nou sipoze nan yon fòmasyon de demen a jedi sou kòman prepare yon plan dafè. Donk se tout sou sa yo nou ye. Aprè sa, m panse ke gen lòt swit ki ka fèt, men o depa, se sa nou ye avèk yo. Ebyen, deja mèsi e DG, e m pwofite remèsye tout machann nou yo ki te ba nou. Ah, mèsi, mèsi, m oblije remèsye nou paske nou te pèmèt ke videyo te fèt dan le kalm. Donk, petèt ke m pral pèmèt ke nou kontinye avèk sèvis nou e pou n ka rejwenn pitit nou avèk mari nou, donk san konte. Pè Vava Info remèsye nou e m swete ke yon lòt fwa m ap pase vizite nou. Dakò? Pè Vava, se a mwen menm pou m remèsye w pou kalite sèvis ke w ban nou. Wi. E nou swete ke w ap tounen ban nou yon sèvis toujou kanmenm ankò, paske se nan kominote a n ap viv, fòk nou bakòp kominote a. Mwen prè. Komin Manis, sa ki pa t gen dan le tan, ki pa t gen avan. Donk, kounye la, nan 21èm syèk sa, nan 2026 sa, e ba yo dwe modènize jan mwen ap fè l avèk mwen òm 10 la. Donk se konsa tou, Pè Vava Info la pou li kouvri tout sa ki gen o nivo de komin nan e montre lemond antye lakay nou gen espwa toujou. Gran envestisè yo, moun ki gen mwayen ki nan tè etranjè yo, pa rete ap konstwi lakay blan. Li enpòtan pou ke nou vini lakay nou, vin konstwi, vin envesti lakay nou, pou n ka bay ti fanmiy nou, lòt moun travay. Se sa k ap ankouraje e envestisè yo e se si lòt nasyon respekte nou tou, ki p ap kouri dèyè nou chak jou, k ap ban nou valè lè yo wè n ap pwodui lakay nou, lè yo wè n ap konstwi. Donk se byen. Pè Vava Info la pou rete nan liy pozitif la. Nou la pou nou akonpanye tout moun ki nan liy nan, ki sanble ansanm avèk nou pou ke nou fè yo rasanble. E sa tou ki pa sanble avèk nou la pou nou preche yo tou, yo menm pou yo rejwenn nou. Mèsi, mèsi, e tout fanatik Pè Vava Info yo, direktè Raphaël, e nou di w yon gran mèsi, e se si ke kontinye manje diri Home 10, manje diri Home 10, se sèl diri lè w manje l, ou p ap gen pwoblèm pou ke w pral gen pwoblèm dijesyon, ou p ap gen pwoblèm pou.